Black, sa k pase w la, man? A pa misye ap kriye non, man. Sa w gen la, man? Monchè Tchouli, man, madanm mwen gen 2 semèn, man, depi l kite lakay la, man. Ah, ok, li kite la, l al wè fanmi l? Yo, madanm mwen kite kay la, man, li kite m. Kot sa w pa konprann nan, man? Kite w, man? Talè, talè, talè. M poko ka kwè bagay sa. Ok, ok, tan w la, man, eseye rele l. Eseye rele l. Ah, m gen nenpòt 3 jou m ap rele l, monchè. Ou pa k ap di m eseye rele l, man. Ou pa konn si, bon, ou pa konn si m pa yon pwofèt, monchè. M di w eseye rele l, man. Ban m eseye mwen. Kòm m tande w di w se pwofèt. Men misye ap kriye. Yo, met gason nan gason, tande, man. Bagay yo pa bon menm. Monchè sa gen anmègde bounda m konsa e dat m di m fin a enpav la e tan l genyen wi 4 li genyen si l pat gen 4 li pa ta anmède m. Wè l ap sone wi l pa janm pran. Wè. Konbyen son l bay? 2? 3? 3 son monchè, ou konnen 3 son l konn bay. Men ou fè l yon bagay? Monchè se yon istwa ki vrèman long men. M pa Ok, m pa bezwen konn istwa. M pa plase pou m esplike w bagay sa. E zanmi m ou ye paske m nan pozisyon w ye la baz, m pa renmen l menm frè m. Yo, m ale tande man. Non monchè, non monchè. E pa frè m ou ye? M ap pot solisyon an pou ou men. Ok, pou poze men. Ou wè l? Madanm ou, m te abitye avèk madanm ou tou frè m. Lè m bezwen ti graten l ban mwen men. Yo, madanm ou renmen tan pou branche, kijan emisyon sa rele? Klendè FM men. Klendè yo, klendè, m pa konnen. Ok, emisyon, bout tonton fè emisyon. Egzakteman, egzakteman frè m. Yeah, madanm ou e bon fan, bon fan, bon fan baz. Yo, di sa w fè men. Misye toujou ap bay konsèy men, toujou ouvè pòt men, pou tout moun ki gen pwoblèm men. Eseye rele nan radyo a men. Paske m gade kilè l ye la. 4 è men. Misye gentan la wi men. Eseye rele misye men. Epi w ap fè mesaj lan pase men. Epi fanm ou ap vin jwenn ou men. Banm eseye mwen men. Kòm ou banm ide a men. Ou pa ka kite w konsa non. Banm eseye tcheke mwen. Ou pa ka pa jwenn solisyon, Klendè FM. Non, m ap eseye jwenn sa, l ap sone wi. Kisa m ye pou ou? Kisa m vo pou ou mwen menm? Radio Klendè FM, bonswa, kòman nou ka ede w oditè? Wi, bonswa. Wi, bonswa. Ou te vle dedye yon mizik? M pa vini pou m mande mizik non kòm konnen emisyon sa e mizik li woule sèlman. E kisa m gon mesaj m bezwen voye ale bay madanm mwen ki kite kay la sa fè 2 semèn. Wi kòman m ka ede w oditè? Monchè sa m anvi di e madanm mwen Woodmin m konnen w ap tande radyo a la kounya tanpri tounen lakay la rapidite. Tounen lakay la rapidite. Pa ka lage l konsa.